menm ki te rantre Chili ilegal, ki te pase nan pòt inabilite, kidonk ou pa t pase nan vwa legal pou te jwenn polisye entènasyonal de peyi Chili ki se PDI pou l te mete yon so sou paspò w pou l te di w byenveni nan peyi Chili. Sa m pral pale la a, se pou ou. M pral pale w de yon bagay yo rele deskalgo. Pran ti chèz ba w, chita tande, paske sa a, l ap itil ou. Non sèlman l ap itil ou, l ap itil yon zanmi w, yon fanmi w. Ann tande sa. Medam e mesye, gran bonjou e bonswa, ou menm ki apèn branche ou sou platfòm sa a, ki se Marcel Jean Baptiste ki reprezantan sant entènèt God is Good Always, nou chita kò nou toujou isit la, e kòm ou konnen l deja, nan Cerrillos, nan Repiblik Chili. Alò, medam e mesye, maten an, ou di mwens nan lè ke ou pral gade videyo sa a, mwen pa konnen, m pa konnen, ki, èske ou se youn nan moun ki nan kè m, moun ke m pote mesaj sa yo pou yo, paske m jwenn de moun, m toujou di a chak fwa ke m pote yon mesaj pou nou konsa, se ke se paske m jwenn repèkisyon, m jwenn bagay k ap vale tèren, m jwenn de pwoblèm ki ap pwodui pa rapò de moun ki te vini ilegal yo e ki ap chèche mwayen pou yo jwenn yon sous, k ap chèche enfòmasyon. Moun sa yo, m p ap ba w manti, yo chèche enfòmasyon, kote enfòmasyon an ye? Nan tout ti twou, nan tout ti detay yo rantre pou yo wè èske gen yon solisyon ki vrèman disponib, èske gen yon opsyon ki disponib pou moun sa yo. E anpil nan yo, m konnen gen anpil nan yo vrèman ki pa twò enterese de dokiman. Men gen anpil tou, si dokiman an te fasil, li t ap gentan jwenn li. Pou rezon sa a, mwen menm toujou prè, m ap ede yo chèche, m ap fouye chèche, e jis pou n kapab jwenn kèk solisyon. Alò, pa bliye, lè m ap pale konsa, m pa yon avoka, m pa youn k ap chèche swa fè kòb sou moun. Alò, se nòmal, fò m viv. Men se pa sa m ap chèche tèlman. Paske m toujou fè n konnen ke lè yon moun vin fè tramite lakay mwen nan lokal sant entènèt God is Good Always, lè yon moun nan vin fè tramite lakay mwen, mwen menm m wè avèk rezilta pozitif moun nan. M pa tèlman wè nan zafè kòb la. Alò m wè ladann tou wi, men m wè m plis fokalize sou zafè reyisit la. Medam e mesye, maten an, e ke m apwoche pou m kapab fè videyo sa a pou ou, e pou m vin pale w de yon bagay ke yo rele deskalgo, ke anpil nan nou pa t konnen, anpil nan nou pa ko konprann sa a. E n ap wè se rezon sa ki fè gen yon pakèt moun ki ap soufri aktyèlman la. Gen pafwa, estranjè a konn menm voye, ou di migrasyon, an di, konn menm voye deskalgo a bay moun nan pou l al fè zafè l, ke yo padone l, yo di l men opsyon pou w pran. Epi lè moun nan vini, li jwenn avèk yon lòt zanmi, yo di non, se yon avoka pou w pran. Epi yo pote dosye a bay avoka, epi sa w tande a, dosye a anba chal. Jiska mentnan. Jiska mentnan li la. Gen moun ki vin la depi an 2019, gen moun ki vin an 2018, ki la a, ki piske l te vin ilegal, li poko janm jwenn yon solisyon. Li pa janm jwenn yon opsyon pou l pase. Mezanmi, ou ka konprann. Moun yo vini sa fè lontan. Gen moun ki gen pitit nan tè a la, plizyè pitit. Gen moun ki marye nan tè a la, konprann, pitit li gentan nan kolèj. E tandiske l poko ka jwenn okenn opsyon pou l sòti. M pral di w yon bagay la. Jounen jodi a, m pote pou ou yon grenn solisyon, ke gen anpil moun ki fè l deja, e gen anpil moun ki benefisye ladan l. A vle di, e pa voye monte, lè m vin pale nou konsa, ke se bagay esperyans venki. Gen bagay ke nou fè epi nou di n ap tann rezilta a pou n ka vin pote pou ou sa n ap pote a. Medam e mesye, e tande m, tande m byen, tande m byen. Petèt m pa konnen si n pral jwenn yon lòt moun k ap di non, e se pa vre sa misye di a. E ke m garanti nou, e ke fè l, m garanti w fè l. Epi, sa p ap koute w tèlman gran bagay non. Se pa yon bagay ke m ap di k pral koute w yon milyon 20. Paske m jwenn anpil nan nou ki soufri nan sans sa. Paske gen yon pakèt konpatriyòt ayisyen ki la epi ki ap pwofite e jwaye nan pèn moun sa yo. Ki pran yon pakèt kòb, ki di a ban m, ban nou 300, 400 dola, ban nou 500 dola, m gen yon avoka. E gen moun ki menm m konnen ki vin sou nou, menm atravè rezo sosyo, ki vini avèk yon ti kras siwo, epi pou l fè nou bwè yon galon amètim. Tande! Ou ka konprann. Sa vle di, pou m ka fè n konprann, gen moun ki vini, li rale lwen mennen vini. Li di, a, bagay nou mèt vini. Epi kisa l pral ofri nou? yon avoka. Se sa k fè m ap di fò n pridan anpil. Paske nan moman yo konnen feblès la. Anpil moun konnen kisa nou gen bezwen. E sitou nan moman sa la, kote gen anpil pawòl anpil, kote ke moun yo ap di trè byento men sa k pral pase, sa fè gen anpil tèt moun ki cho, bon, moun yo ap di bon m pa konn sa m ta fè, e bagay sesi sela. E mwen menm, ou konn kisa k bay mwen an, m toujou ap di se pa fòt nou, m konnen rezon an. Meton m pa t nan plas nou, paske m pa t gen, m pa t gen, m pa gen madanm mwen Ayiti, nan ti pitit Ayiti, m pa t gen moun sa yo. Se isi a la m fòme fwaye. Alò m gen fanmi anba tou. Ou konprann? E gen, men, ban m di nou, se pa vrèman m santi m byen pou m ap viv lwen manman m, lwen papa m, lwen kèk frè e sè. E pa vre? Men, ann pale, a pli fòt rezon, yon madanm, yon pitit, men, papa zantray, manman yon zantray matènèl. Ann pale, ann pale. Si moun sa ka fè yon fason e fè timoun nan pase yon lòt bò, Eske nou gen pwoblèm ak sa? Non. Li byen, se yon grenn opsyon. Pa t gen lòt fason. E pou rezon sa ke fòk nou toujou an dispozisyon. Lè nou di ede moun, ede pwochen an, se sa. Chèche, m ap ede n chèche mwayen. Piske si, m ta vrèman mechan, si m ta nan domèn nan mwen menm m ap travay pou m pa chèche yon grenn opsyon ki pou ede nou tou an menm tan. Paske se klè, se klè, se klè. Sa m vin di a, m vin di l klè. E ke tout moun ap konprann li. E lè nou vin analize sa m pral di a la, nou pral wè ke se pa moun ki t ap tande videyo a oparavan, petèt ki te panse, petèt se bagay negatif ki t ap vin di, ou pral wè sa m ap di a se bagay klè. Se kisa l ye? W ap sèlman pou zafè kalgo a, deskalgo m sot pale la. Se kisa l ye? Nou m sonje ke moun ki konn al nan PDI, m sonje m te voye plizyè moun ale nan PDI nan mwa pase anwo, e moun sa yo t ale, yo te ba yo sa yo rele deskalgo a, yo menm pou yo al fè l. Yo wè yo pa konnen l. E se pa fasil polis la ap voye w al fè l. Se ou pou al fè l pou kò w. Apre ou wè li fin ba ou sa l ba ou a li menm, e gen, m sonje gen anpil moun, gen moun ki vin la, vin jwenn mwen la wi. Vin fè deskalgo a la wi. Epi pandan l vini m ap esplike l men fason ke w ap bezwen l, men kijan pou fè l, men kijan pou fè l, epi l fè, li ale. Li jwenn yon lòt konsèy ki di al pran yon avoka pito. Enben l al pran yon avoka. E jiska mentenan, li nan men avoka a. E se pou, bon men m pa konnen pou ou menm k ap gade videyo sa a. Men m poko janm jwenn yon avoka ki di, monchè, moun sa a te vini ilegal nan sans sa a, epi m ede l jwenn papye. Depi se yon moun ki majè, ki depase 18 an. Se pa yon bagay ki fasil. Men sa k dwe fèt la, ou dwe fè l ou menm menm. Ou dwe deplase, ou dwe fè sa ou dwe fè a. Opsyon deskalgo a, se kisa l ye? Se ke se yonn nan fason ke avoka yo kontinye fè l. Se sa yo fè pou moun nan, epi yo ap tann. Lè yo fè l, se pa yon bagay k ap fèt jodi a demen, ke pou di, a bon, e depi w fin fè sa a, ou pase. Non. Se yon bagay ke yo fè, epi w ap tann. E se sa ki fè ke w wè, e pwojè avoka yo, yo dire anpil, sitou pou zafè moun sa yo. Paske sa yo al fè pou a, se yon deskalgo l ye. Alò, mwen k ap pale avè nou konsa, se paske m gen prèv la. M gen prèv ke, e moun yo, yo toujou fè l, yo toujou al jwenn avoka, yo al fè, yo fè, avoka ap plede pou yo, pou yo ka gen papye nan peyi a, e tandiske, bagay yo pa rive fèt. Moun nan ap tann jiska mentenan, l ap tann tounen pwa tann, l ap tann, l ap tann. Epi m p ap ba n manti, nou menm ki fè, lè ou fè yon tramite ou menm, ou plis enterese ladan l wi, ke avoka a li. Avoka depi wè l fin fè l la, li menm bliye w wi. E lè l al gad nan kalandriye l mwa a pral rive pou l touche lòt tranch lajan an, l al gade epi l wè w wi. Epi l di w, a sonje w ret yon bagay pou mwen wi, ou konnen ou te siyen yon kontra, chak mwa pou bay tèl kòb. Se yon travay li ye, e travay li li ye. Depi wè l fin fè sa pou ou a, bon, moun sa a l gentan gen. A gentan ka kontwole, l ka fè yon pwojè, moun sa a la, tèl mwa l ap bay tèl kòb. La l gentan kalkile, l ka jwenn kòb pou l peye machin li, konprann? Pou l peye kay li, ou konprann, li gentan fè yon bila, li pou parèt la. Paske ou gentan nan men l deja, ou asèpte, ou asèpte, ou siyen yon kontra. Se sa l ap tann. Men ou gendwa fin wè la, li fin avè w, li bliye w wi, li bliye w. Yon grenn bagay li fin fè pou ou, epi l kite w la, l al chita. Ou pral mande l, e, e, a vovo, kòman bagay yo ye, kòman sa ye? Non, w ap tann. Pa gen bagay konsa. Se yon bagay ou fè, w ap tann. W ap pran san w pou tann lè l di w bagay yo prè, yo prè. Tou wè l poko di w poko prè, si w gen yon rès kòb pou li, degaje w ba li l. Paske gen avoka k pa pran, ki pa, e pa aprè l pran kòb la li menm. Se ba l kòb li anvan epi l travay pou ou. Epi, that's it. Ok, pou deskalgo a, kisa w ap bezwen? Pou fè yon deskalgo, ou bezwen ekri yon lèt fòmèlman ki esplike depa w, de peyi orijin ou, pakou w pou w rive nan peyi destine sa. Alò, nou pa di petèt gen moun san pasan yo ye nan peyi a, ki rive nan Chili. Epi lè w rive, aktivite w, w ap pale de yo anndan lèt sa a. Moun ki resevwa w, sa vle di Benkulo ke w genyen nan peyi a, w ap pale ladan l de lèt sa a. W ap esplike yon sètèn de bagay e ki vrèman pral touche de kè imen. Ki pral touche kè imen e moun yo. Paske se moun yo ye tou, se moun yo ye tou. Wè sa m ap di a la a, jan m santi l nan kè m nan, yo santi l tou. Gen bagay yo ap santi pa fòt nou, daprè jan nou esplike l nan deskalgo ke nou fè a. N ap esplike men kòman, men kòman, e nou fè yon seri de bagay. Nou gen tèl moun isi ki se fanmi, ou di mwens ki se madanm, mari. Gen moun ki menm marye wi, gen moun ki gen pitit isi a la wi. Men poutan k ap soufri nan menm jan avè m, menm jan avèk lòt moun yo. Ya. Ebyen, deskalgo a li pral pèmèt ke ou kapab fè yon sètèn de bagay. Lè w fin ekri tout sa yo, alò, se yon moun ki konn ekri. E sa k fè dèfwa, se avoka ki fè l. Paske tout moun met nan tèt yo, se avoka ki t al lekòl, se yo ki konn lwa, se yo ki ka ekri. Sa vle di nou menm, nou pa ka, nou pa ka eksprese nou menm menm. E se nou ki santi sitiyasyon n ap travèse. Men pwoblèm, dèfwa nou konn pa gen lapawòl tou, paske gen anpil nan nou ki manke kòman, konn kòman pou esplike yon bagay. Ebyen pou rezon sa a nou oblije chèche yon moun ki mwen, oubyen ki mye esplike, ou konprann, ki ka esplike bagay yo yon fason pou moun tande yo. Paske gen yon lèt ou fè ou voye bay Stanley a. Se pa jan l ekri bèl, bèl, bèl grenn lèt ki ekri l non, men se mo k di a ki pral sansibilize. Ki pral sansibilize dwayen an epi pou l kapab voye repons konvenab la. Ok, nan lèt sa a, ou fin ekri tout sa ke ou gen bezwen an, lè w fin ekri l, epi ou pral chèche agiman yo ki se, lè w te pale de ou te vini, pa vre, ou te vini tèl lè, epi ou montre yon prèv ki di men ki lè ou te vini an vrèman. Sa a se yon dokiman. Pandan w pale di ou gen pitit nan peyi a epi w montre kèk prèv de benkulasyon avèk pitit chilyèn ke w genyen an, ki gen nasyonalite chilyèn nan. Sa vle di la a, w ap gentan wè ak de nesans moun sa a, w ap gentan wè kèk kèlke pyès moun sa a. Ou te di timoun sa a lekòl, ou pran swen li lekòl, se ou k ap bay moute desann, ou fè konnen kòman ke ou li manke alèz paske anpil fwa yo mande w kèlke dokiman, ou menm kòm e paran ou pa jwenn dokiman sa a. Ou montre papye lekòl timoun sa a. Se pa yon bagay ki vrèman sinyifikatif anndan deskalgo a, men li se yon ranfò. Ok? E n ap di toujou, lè w ap gade toujou ke w ap montre ke ou travay, ou travay nan peyi a, ou kapab travay a paspò yo bay sa a. Ok men m travay ok m gen m gen m gen oubyen ou m ka di m pa travay si tout fwa paske dèfwa ou konnen bagay yo nèg yo konn bay e pa paske yo pral jije w di pou sa non men kanmenm yo ka pa twò gade sa w ap di w sou kont yon moun petèt ebyen moun sa w sou kont li a kisa w ap bezwen w ap bezwen kontra travay li w ap bezwen kopi pas rezidans moun sa se yon rezidan li ye. Epi moun sa a, l ap fè yon, sa yo rele, yon deklarasyon jurada de expensas, ansanm ak kontra a, ansanm avèk bagay li, voye nan, mete anndan lèt la. Men, fè l, fè, mete l apalte, ou di mwen, bon, la talè m pral fè n konprann lèt sa yo, s on plizyè bagay yo ye, s on plizyè dokiman ke yo pral fòme pou mete anndan yon anvlòp. Lè w voye deklarasyon jurada de expensas la, se sa ki esplike moun nan ke se ou k ap li ap travay. Men se sou kont responsabilite l ke w ye. Se vrèman bon. Epi, jan m di a, ou fè tout ti detay sa yo. Ou esplike Leta a yon bagay epi ou pwouve Leta a sa ou di a. Esplike l epi pwouve l. Ou nan mache, se nan mache ke ou vann, depi ou vini, w ap pase tray, pwoblèm, epi ou esplike yo. Paske pa bliye m di sa deja, moun k ap pral li yo a, se yon imen ke l ye. Pa janm konnen, pandan w rete w ap lapriyè, w di a Bondye fè wout, fè wout, epi w pa janm fè anyen. Se priye epi aji. Aji nan dosye a. Gen bagay Bondye fè pou ou, men li bezwen w fè premyè pa a. Li bezwen w montre devouman w nan ou menm. A w chita la w ap mande Bondye, w ap lapriyè pou gouvènman an pran yon desizyon. Sèlman sa, pou l pran yon desizyon ki nòmal, ki an favè w? Non! Men se pou ou menm ou degaje w tou. Aji. Aji nan dosye a. Malgre gen anpil moun ki pa konnen kòman yo ka aji. Pou yo aji, yo di se yon avoka yo oblije pran pou wè si y ap bay. Men ou menm tou, pandan w ap pran avoka a, mande konbyen moun k ap viv nan peyi a ilegal non. Konbyen moun k ap viv ilegal? Èske w panse ke avoka sa a, si l ta gen yon grenn avoka ki te ka mete yon grenn moun ki vini ilegal legal, ou panse kay avoka sa a, se pa kote k t ap ka kenbe moun non. Epi avoka sa a tou t ap tèlman mande kòb, li t ap di sèl mwen k kapab. Se sèl mwen, tout moun ki vini, vin jwenn mwen. E m kwè m p ap ba w manti, li t ap mete moun tout peyi a ap travay epi moute moun ba li. Paske gen moun ilegal anndan peyi a la. Chaje moun ilegal anndan Chili a la. Se pa sèlman Ayisyen non, lè m pale konsa. Chaje lòt moun. Bon se kounye a moun ap antre, sa w pa ta panse. Bon lòtrejou m ap gade m wè de twa moun ki parèt la, se ke se moun ki fenk vini yo ye. E ki k ap mande m oryantasyon, m ap oryante yo, m di yo men kisa, men kisa, men kisa pou nou fè. Si yo te lwen yo te di yo bezwen vini, m te ka di yo bon nou pa bezwen vini non paske bagay yo di wi. E pa vini nan fason sa non paske bagay yo terib. Men si yo gentan vini deja, fò mwen menm antanke imen fò m di yo byenvni. Paske m konprann sitiyasyon an. E pa fòt yo. Lè moun nan vini, e pa fòt li, e pa fòt li. Se kalkile lavi a epi inikman opsyon ke l jwenn, se travèse. Malgre sa di. Ou konn di JPP lè w rive kèk fwa, ou di jan l pase, l pase, ou lage. Ou konprann? E pou rezon sa ke m ap di ou menm ki deja vini, fè sa yo. Lè ou fin fè lèt sa a, epi w ap prepare l, ou pral pote l ale. Lè ou fin fè tout bagay sa yo, mete tout dokiman sa yo anndan yon anvlòp. Epi ou ekri sou anvlòp la, ou prepare anvlòp la. Yon fwa ke m di prepare, w ap gentan konnen se kote ou pral ekri imèl ou, rout ou, oubyen ou imèl ou, w ap ekri nimewo paspò ou, w ap ekri nimewo telefòn ou, riyèl kote ou rete. Nou konprann tout bagay. Epi pote lèt sa a ale nan San Antonio 580, nan Santiago Centro de Chile. W ap pote l la, anndan an. Depi w parèt ou di se yon deskalgo ou pote. Yo ap ba w pase nòmalman pou al pote l ale prezansyèl. Yo ap pran l nan men w. Yo dwe resevwa l nan men w. Epi pran yo pran l, yo ap pran tout papye sa yo, epi yo ap remèt ou yon lòt dokiman, yo ap mete yon so sou li. Yo ba ou l. Epi ou fè ou fè sa yo rele deskalgo. Epi avèk so sa, ou mèt rete tann. Yo pral analize dosye w la, yo ap voye kèlke repons ba ou. Si gen kèlke papye yo ap mande w, yo ap mande w li. Pou yo analize ka w la. Sa vle di si w di ou gen pitit chilyèn nan tè a, pa vre? Oubyen ou marye nan tè a, pa vre? Sa vle di ou menm dosye pa w la gon lòt koulè ladan l. Ki pa menm avèk moun ki vini li menm grenn. Ki pa gen pèsòn nan peyi a. Okontrè lè l t ap fè denuncia voluntaria, li te mete ke li pa t gen moun, pa t gen moun ki te resevwa l, li pa gen yon fanmi. Ou pa menm avè l. Ou gen pitit nan peyi a. Ou gen madanm, ou gen mari nan peyi a. Ou gen manman w nan peyi a, ou gen papa w nan peyi a. Sa vle di, fè opsyon sa a. L ap bon pou ou. Pa bliye ou menm ki potko fè sa yo rele denuncia voluntaria, ou menm ki potko janm pase nan PDI, fè yon koudèy. Refè l ankò. Si w wè yo te fè l, yo pa t janm rele w, refè l ankò. Sa se premye etap. Dezyèm etap la, pa bliye non, al fè sa yo rele enrolamiento a. Gen rout sa a, l ap itil ou. Rezon, a chak fwa ou wè gouvènman an li etabli yon opòtinite, pwofite l. Paske sa k ap vini aprè a, li ka pa pase nan etap sa a. Li ka mande pou sèlman e sèlman moun ki te pase nan etap premye yo k ap ka benefisye l. Se sa a wi, pou nou fè anpil pridans avèk sa. Moun ki te pase nan etap premye yo, epi yo ka benefisye sa k ap vini yo. Men si ou pa t pase nan etap premye yo, m p ap ba w manti, sa pral vrèman difisil pou ou. Dezole! Se pou rezon sa a, chak pawòl ou wè yo di, chak bagay ou wè k sòti, itilize l, paske l ap itil ou. Bondye beni w, medam e mesye. Rete nan lapè de Dye. Alò, se tout sa ke m te pote pou ou kòm enfòmasyon. Ou menm ki pa twò konprann avèk videyo sa a, kite kòmantè oubyen rele m. Pa rele m fasil, ban m ba w yon lè pou w ka rele m e ki ka petèt nòmal. Rele m nan midi oubyen 11 è nan mitan jounen an. De grenn lè sa yo ke m ta bay si tout fwa ou ta rele m. Oubyen ou mèt ekri m sou WhatsApp la. Dakò? Se 9 36 77 11 58. Si w nan lòt peyi, W ap rele m, konpoze l totalman avèk tout kòd aryè a, ki se +56 9 36 77 11 58. Epi n ap oryante w, n ap ba w enfòmasyon ki konvenab la. Bondye beni w, a la pwochèn pou yon lòt videyo.